guys, sa k ap di, sa k ap fèt? Kòm nou konnen deja, se aktris pa nou an, Win Christoo. So guys, depi nou wè m parèt konsa, nou wè m pa ka pale, nou konn sa l ye deja, nou konn sa m pote pou nou. Talè. So guys, talè. Ou konnen fò m fè ti pyoup mwen. Degaje nou pou nou abitye a ti pyoup la, paske ti pyoup la ap fèt souvan. So guys, jodi an mwen vini avèk yon nouvo prank pou nou. Avan menm ke mwen di nou ki prank li ye, m ap di mèsi a tout ansyen abòne m yo ki la avè m depi 2019. E mèsi e byenveni avèk tout nouvo abòne mwen yo. Pa bliye, si w renmen videyo sa mwen pral fè a, ou gade l, ou enjoy li, like videyo a, kite yon kòmantè pou mwen e di m kisa w panse nan videyo a. E tou pwofite lage nouvo prank anba videyo a pou mwen e lòt non moun nou ta renmen m prank. Jan nou wè l lan guys, la mwen pral prank Ralph ak Steve. Nou konnen se fèt bebe m nan vakans. Depi lè yo vini an, m ap eseye pou m wè kòman m ka fè yon prank sou yo, m pa kapab, kay la gen twòp moun. Men la cheri, Bondye ban m yon ti opòtinite. Pandan m ap gad seri avè, fim anba avè yo, guys. Epi, bebe leve, bebe al achte yon bagay. Kisa bebe al achte ankò? M pa konnen. Bebe al achte, Richie tou soti, kouzen m nan soti avèk e bebe. Sa vle di bebe soti, Richie soti nan machin pa l. M pa fin konnen, men tout lòt moun yo soti, Ralph ak Steve ki anba a sèlman paske yo menm yo leve ta, yo annik manje, devan TV y ap prepare pou y al fè short film. Fanm pyoup! Y ap prepare pou y al fè short film, guys. Epi m tou moute, m di bon m fè intro a e kouri fè ti prank la, guys. So, jan nou ka wè la, sa se yon telefòn. M ap fè intro a byen rapid paske m pa vle videyo sa long. M pa vle prank mwen long. Sa se yon telefòn. Telefòn sa prale anba kote yo chita y ap gad movie an. Paske mwen menm m pral chita tou, epi aprè n ap wè m moute. Epi lè m moute, pandan yo anba, n ap tande yon gwo bri, guys. Lè m tande gwo bri a, epi m ap rele yo, yo konnen m ansent. Fò yo kouri vini. Ti kamera sa li menm, guys, ti kamera sa ap nan mach eskalye a. Paske fò nou wè lè m moute. Epi, telefòn sa m ap pran videyo a la, l ap nan chanm nan, m ap kouche. So, jan m te konte fè prank lan pou nou, m te tou vin a ti san m. Men, m ta pral mete san nan rad mwen, bagay sa yo, men, nou konnen gen moun ki pa, ou konnen, m konprann moun yo tou, yo ta pral pale, gen moun ki ta pral pot kritik, ki ta pral di, wè, paske l pa bezwen bebe a, gade mòd jwèt l ap fè. So, nou konnen se pou fun n ap fè bagay la, se pou enjoy. Sa m pral fè a gen emosyon ladan l tou, men se timoun yo m ap prank. Nou ka al sou YouTube, nou wè gen anpil moun ki fè jan de prank sa yo. So, m pa vle nou fache timoun. M tou di nou sa, m priye nou an gras, pa fache, se yon ti enkyetid m pral met dan la fami. Se yon ti enkyetid m pral met dan la fami. Nou konnen Ralph ak Steve, mwen, nou pa wè souvan paske nou rete 2 zèdtan youn lòt. 2 zèdtan 30 konbyen minit nou rete youn lòt. Sa vle di nou pa wè souvan e mwen menm, m pa ka fè anpil tan chita, doktè pa vle pou m ta di m ta al wè yo, bagay sa yo. Sa vle di lè nou jwenn ti okazyon pou n wè, fò m tou pwofite. So m pa vle nou fache, guys, se yon ti enkyetid m pral met dan la fami. E sa fè m pa fè l pandan bebe la. Ou konnen papa timoun nan bagay sa yo l te ka reyaji. Men m pral gade pou m wè kijan frè m yo pral reyaji. M ap fè bri an, m ap tonbe fè bri, fè bri, fè bri. M p ap janm pale. Y ap mande m sa m gen, m p ap janm pale. Aprè m ap di, woy, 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 m pral pran pòz e doulè. M poko konn si e tranche m pral di. M poko konn kisa m pral di. Apa movie a kanpe. Piga ou tande m non. Kòm yo anba nèt, m ale, m jis anlè. M poko konn kisa m pral di, guys. So, nou pral swiv ansanm avè m. M poko konn kijan sa pral pase paske m gen lontan m pa fè prank. E timoun yo tou, sa k fè m pral prank yo, podyab. Yo p ap konnen paske m gen lontan m pa fè bagay sa yo. So, guys, se ti bagay m te bezwen montre nou pandan m ap fè intro a. Sa se yon jèl, guys. Jèl sa, bebe achte sa pou mwen paske m gen randevou chak mwa lopital. Bebe tèlman wè dèfwa m konn anvi tande kè ti bebe m nan, l achte sa pou mwen, ti machin sa. M mete jèl la sou vant mwen, m byen mete anpil jèl. Epi tou m ap pase ti machin nan, m ap tande kè ti bebe m nan k ap fè bip, bip, bip. M p ap fè l pou nou la, nou konprann sa e bagay prive li ye. So m te just vle montre nou, men m p ap kite nou kòmsi tande l, e bagay mwen menm avèk bebe menm. You know? Sa guys, yon moun ki ansent tou, m ka konseye yo achte ti sa sou, m pa konn sou kisa bebe te achte l, m ap mande l, m ap ekri l nan videyo a pou nou achte l. Epi achte nenpòt jèl. Mwen menm jèl pa m nan, yon jèl fre li ye, depi m mete l sou vant mwen, ti pitit lan bouje pou kont li. So, m achte, m gen jèl sa avè l. Depi m bezwen tande kè, avan m dòmi m tande l, le maten m tande l. Gade, depi m pa santi m alèz, m al tande l pou m ap ri, pou m ap pale avèk bebe. So, nou konnen m fou pou pitit sa. Jan m di nou an, m pral kòmanse enstale kamera a nan kwizin nan, paske l ap tou pa dèyè tèt yo. Nou p ap wè figi yo anba non, paske pa dèyè tèt yo m pral fè l. Men n ap wè. Sa li menm m pral mete l nan mach la. Se yon ti kamera bebe t achte Dubai. Li t al Dubai. Epi l t achte ti kamera a. Epi tou, m wè ti kamera, m renmen ti kamera, m pran ti kamera. Men m potko ansanm avè l lè l t al Dubai la non. Men m di me Dubai li t achte l, bagay sa yo. M pran ti kamera. Guys, m ap tou pran ti kamera pou m fè lòt prank mwen yo pou nou, lè vlog mwen yo, paske li vrèman filme bèl. So, timoun, nou pral swiv ansanm avè m. Intro a long, nou degaje nou. Pa bliye, guys, abòne avèk chanèl lan. Team Christoo, depi w ap pran nou. Antouka, nou konnen m pa ka fè efò, timoun, m gentan bouke. M pral fè yon ti poz, yon 5 minit chita avan m kòmanse al moute mach la pou m met kamera a anba. So, nou pral swiv ansanm avè m. M renmen nou anpil, guys. La guys. M pral mete ti kamera. M pral mete ti kamera nan mach la. Paske m vle nou wè, m vle nou wè tout bagay nèt. M pral mete ti kamera nan mach la. Kounya la jan mach sa ye a la. M pa konn kijan m pral kouvri kamera pou yo pa wè. Gade. M ka pa ka mete l nan mach la pase jan mach la ye a. M p ap mete l nan mach la non. M ap mete l la. Ok. M ap mete l la. Lè yo pase a, n ap ka wè, n ap ka wè lè yo pase a. Nou p ap ka wè lè y ap monte pase. Imajine nou. Imajine nou met ti kamera a la, y ap wè l, y ap wè l, y ap monte la pase kapèt sa pa gen anyen, pa gen kenn dekorasyon. Wè jan la ye? La pa gen kenn dekorasyon, wè. So, m ap mete l lòt bò a. M ap mete l la pito lè y ap pase, n ap wè, n ap ranje kamera avè l. So, guys. Ay. Pase. Fò sa anba tout rad mwen. M ap pran tout rad mwen yo. M ap met tout rad mwen yo sou kwafez nan. Gade kòmsi yo panse se yon pil nich rad. Poutan kamera anba l rèd. Gade, guys. Ale. Piga sa tonbe non, Jezi. Ok, m pran la. Oh. Ok. Ok, guys. Kounye a nou pral kouche. So guys, m pa konn si pou m rele, si pou m kriye, m pa konn sa pou m fè. Nou konnen m pa konn abitye pou m fè bagay sa yo, epi se premye fwa. So sèlman sa m ap mande nou timoun, piga nou pran l bagay lan pèsonèl. Like, se just yon prank e pou fun. Nan tèt mwen m konnen se fun, m ap fun, like, funny, bagay funny m ap fè. Gon pakèt nasyon ki fè jan de prank sa yo. Tout moun ki konn fè prank, toujou, depi yo ansent nan peryòd y ap fè YouTube, yo toujou fè ti prank sa yo. So, silvouplè, kòmantè yo, moun ki pral di, oh, l pa t bezwen sesi, gade yon mòd jwèt, m konnen se yon jwèt m ap jwe. Mwen renmen pitit mwen anpil, doktè di m pitit mwen an sante, dlo nan kò pitit mwen bon, zo pitit mwen bon, gwosè timoun mwen nòmal, tout bagay mwen nòmal, m al nan randevou m nòmal, tout bagay ok. So, retire move ide a nan tèt nou, just enjoy prank lan, ann nou enjoy ansanm. So, m pa konn kijan pou m rele, ban mwen. Ay! Ah! Mana! Ay! Ay! Wi! Ah! Mana! Ay! Ay! Ah, m pa tande yo moute. Ah! Sa w gen la? Ay, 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 Mana, mana, m pa kapab ankò. Sa w gen la? E kòmsi m santi m gon pousè, mana, m pa vle. Ki pousè sa? Woy, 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 woy. Mwen pipi sou ou. Monchè, twò bonè, doulè l ka genyen, monchè. Woy! Sa w genyen? Sa w santi? M santi m gon pousè, m santi vant m ap rache, m pa konnen sa k fè sa. Anben fò al lopital wi. Fò m rele, fò m rele. Èske sa nòmal? Doktè te di m ka gen ti doulè men e pa konsa. Men kouche, kouche menm. Kouche. Bon, mete yon zòrye anba. Nou pa vant m ap rache. Anben rele pou n ta rele anbilans nou tou wi. Men yo sot sa machin nan. Woy! Woy! Èske nou konn yon lopital ki tou prè? Orlando nou ye la, pa bliye. Woy, woy. Non, a tout kote gen lopital. Ou pa konn kote ou ye. Tande, ban m telefòn wi. Ban m di w, bwè ti dlo. Bwè ti dlo mwen. Pa ka bwè dlo monchè. A ka bwè dlo monchè. Oh. Woy! Tande, tande. Oh. Lopital. M cho. Woy, woy, pa ko rele, pa ko rele, pa ko rele, rele Djami. Yo, lopital ki vini a 15 minit, wi. Retire bagay sa sou ou. Woy, woy, woy. Rele Djami menm. Anben rele misye non. Woy, woy, woy. Pa talè w byen pwòp. M pa t santi m byen anba e sa k fè m moute vin repoze m pa t konnen si. Ban m di w. Woy. Met sandal ou pou w dede. Woy, woy, woy. Yo. Alo? Ay. Woy. M santi souf m ap rache. Men yo, fanmi. Ban m di w, sa gen dwa nòmal, ban m di w, e ansent ou ansent. N ap just rele Djami. Men m ap eseye rele misye m pa ka jwenn li. Non. Kot machin nwè ladan l Richie sot? Non, talè, ban m di w. Kè, ban m di w, si machin yo pa la men. A si monchè, fò ou Uber men, fò ou Uber men. Anben, vin met bagay nan pye w. Woy. Se sa. Woy. Woy. Oh, fè atansyon non. Vini, vini. Met bagay nan pye w. Ban m fè Uber a menm. Yo, ki non ou wè lopital la? M panse depi m tape emergency. Mwen di 15 minit, men. Woy. Pi pre an ale. Sa k pase an se la? Sa gen la? Ki kaka sa Christophe? Sa w gen la? E pa. Kòman w fè prank lan? Kounye a w ansent w ap fè. Oh. Non, ban m di w konnen bagay prank sa ou menm ba ladan. Ou wè lò. Talè se moun pa santi byen. Désolé, sorry. Kounye a sou bon bagay, sou bon bagay la menm. Woy! Timoun! M ap vini. Sa m pran yo, m pran to. Konsa w fè ansent? Mana, ou wè e jwe m ap jwe. Non, e pa mana non. Pa mana. Je Guys, m ap koupe videyo a, m pral wè rès la anba paske. Wouw! M pa t kapab ankò. Wi. Wouw! Fatige timoun. Woy, woy. Team kiyès? Team ki? Team di ki team sa? Team kiyès bebe? Team Christoo. Di team Christoo. Di team Christoo. Oh, pa pale, Ralph. Mana. Ti jwèt m ap fè avè. Pa ti jwèt sa menm. Pa fè bagay konsa mèt la. Ou pa fè grimas sa menm. Ou ansent w ap fè yon ekip grimas menm. Oh, moun pa ka fè yon ti jwèt avè nou. Fè videyo men pa sa menm. Bon, e nou menm, men, gade gwosè pye kamera nou, nou pral fè short film nou. Èske m di nou yon bagay? Menm kite m fa fè m. Non, men pa fè sans menm. Ou pa ka fè ti bagay timoun nan. E se si bagay machin nan, se moun ki ak la. Enben, paske m konnen pa gen machin menm ki fè. Mana, bèl mana, gade. Se wè m pa vire w fè bri. Bagay serye. Mezanmi, wè afè prank e pa bagay m konn nan. Mana, m fè anpil efò pou m fè bagay sa wi, mana. Anpil efò wi. Oh, mon kamera la. Men youn anlè. Ou ka fè tout prank, but ou pa ka fè l sou kòmsi afè vant ou. M konnen, m di moun yo sa, m di moun yo son ti jwèt. Ou di moun yo son ti jwèt. 'Cause they love playing games. What? They love playing games. She was crying. Why you thought it was real? What? You thought it was real. Wi, son videyo, li pa vle aksepte son videyo. Èske w wè m gon pwoblèm? No, I just saw the phone. Pou fun, wi baby, pou fun. I looked behind me first. I was like, M pa renmen sa non, Ralph. Oh, oh, ben nou tou fache? Non, ban m di w, ou ka fè prank. Bon, bon, on bagay ki lojik. Ou fè prank, ou konnen mwen menm, m pa nan afè prank. Ok? Ou met tout moun nan prank, mwen m pa ladan. Mwen men manan, fò n fè Men ou pa ka fè yon prank sou mwen, se pou bagay ansent ou fè l. Bagay sa ou pa jwe avè l. Depi kilè m fè yon ti prank? Nou wè m pa fè bagay. Zye l tankou yon bagay k ap vire lanvè, pase dlo nan figi. Ti mesye, ou pa bagay yo. N ap fè kaka! So, ok, on dènye bagay. Team kiyès? Ki team sa? Di team Christoo. Ki team sa? Non Mana, di team Christoo. M pa nan team, m pa nan prank. Di team Christoo pou m ale. Kòman Christoo a? Di team Christoo. Ah. Ralph. Moun yo gon team? Nou so nice. Bon! Timoun m al benyen. Byen pran towo yo. Oh! Apa w fèmen pòt sou mwen? So, m byen pran yo. Ann ale. Èske se pa yon bagay fun m ap fè? Fun! Yeah, it's fun to make a video. Yes! Some video! Just a video. So guys, m swete nou te enjoy. M renmen nou anpil. Pa bliye. Wi. Wi. Timoun. Pa bliye abòne avèk chanèl lan, like videyo a, M fè anpil travay pou nou pandan m ansent lan, men sa m ap di nou, efò sa yo bon pou mwen, paske lè m al lopital, yo di m fò m fè efò, yo fè ti bagay ansanm avè m, yo fè m mache, yo te tire pye m, yo fè, gon bagay yo fè m fè wonn ni, kòmsi like yo fè m fè yon de seri de bagay pou m swe. So yo konn tèlman fè m mache, m bouke, yo di m ti efò sa yo bon pou mwen, but e pa efò moute mach eskalye desann nan tou non, sa di. So guys, m pral benyen, m pral relax mwen. M renmen nou anpil, m pat ka fè pati chanm nan pi long ke sa, paske yo ta pral pran m, yo ta pral mennen m lopital, m pat ka di non. Ou konn peyi sa, kit ou gen machin, kit ou pa gen machin, depi w annik soti nan lari an la, depi yo te annik soti devan avè m, yo wè yon moun ansent malad, nenpòt moun ta pral kouri, kounye a m pa t ap ka enplike lòt moun nan lari nan bagay la. E bebe yo gentan rele nan telefòn nan ankò, li poko konn bagay prank e kouri, timoun yo ap kouri pou yo vini la, y ap kondi vini avèk machin nan pou m al lopital. Bagay sa menm, m pa konn kijan Djami pral reyaji avèk bagay sa. So mwen renmen nou anpil guys. M ap toujou fè efò mwen pou m fè ti videyo sa yo pou nou. Pa bliye abòne avèk chanèl la, like videyo a si w te renmen prank lan di m. E si w ta renmen m prank yon lòt moun fè m konnen kiyès. Pa bliye tou m pa konn si prank lan ap lage avan si vlog la. Men m gon bèl vlog m fè pou nou timoun. M montre nou bebe. Lè m di bebe a mennaj mwen an. Kote l ap hang out li, pase e fèt li, Airbnb an, kote lè ti mesye yo te vini, Richie te vini, tout, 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 tout bagay, barbecue, pwason, ay, pisin nan, tout bagay nèt. M fè yon bèl vlog pou nou. So, mwen renmen nou anpil guys, bye! Oh my God, m santi m pa ta koupe videyo a. Tèlman m kontan jan videyo a pase a. Pa bliye m di nou timoun, pa fè vye kòmantè. Se yon jwèt li ye, ok? Yon game, like, lè m di game nan, men m di game. Se yon bagay pou fun mwen fè li, m pa panse sa m fè a vre, ni m pa panse sa ka rive m. Timoun mwen nòmal, m pa gen anyen, m pa malad, m pa gen, jiska prezan, timoun mwen ok, ok guys? M renmen nou anpil, bye bye. Pa bliye abòne. Mwah!